moun anba live la, nou a sèlman 1000 tapote. So, epi enfòmasyon ap, epi ba yo ap desann. So, sa ki genyen se ke pwogram nan pa kanpe, e nou konnen depi w bezwen enfòmasyon se nan Diplo Bonne Services pou w jwenn li. Pwogram nan pa kanpe, men pwogram nan an poz. Poukisa l an poz? Li an poz paske gen anpil dosye yo jije ki gen fwod ladan l. E dosye fwod sa yo, li enpòtan pou nou kenbe men pou nou konprann ke lè yo di w fwod, se fwod. E lè y ap fè envestigasyon, envestigasyon pran tan. Thank you Paradise. So, envestigasyon pran tan. Ok? So, pou sa, jis pa alarme e sponsor yo. Pa pede kouri dèyè yo pou y ap tcheke, tcheke, tcheke pou nou. Paske nan moman la, anpil moun pral tcheke. M gen moun ki ap rele m nan 3 21 9 47 74 98 la depi maten ki bezwen konnen nan ki nivo dosye l lan ye. Èske dosye l lan friz? Tout dosye yo an poz. Pa pral okipe okenn moun ki.